Sa k ap fèt guys, sa se Williamson. Jodi a m vle pataje yon verite ki absoli anpil moun konn sa. Kite m di n, nan lavi, gen anpil bagay w ap bezwen reyalize nan lavi w, men w p ap jwenn moun ki pou sipòte w. Se menm jan sou Facebook, sou Twitter, sou Instagram, ou ka poste yon bagay epi zanmi w, fanmi w, yo pa pataje l, yo pa sipòte w, yo pa like li, men kite m di n, yo pa gon pyès pwoblèm ansanm avèk nou. Anpil moun nan lavi n ki p ap sipòte n, se pa pwoblèm yo gen ansanm avèk nou. Se paske li difisil pou yo wè n reyisi, pou se yo menm ki ede n reyisi. Li difisil pou yo kontribye nan siksè n. Anpil moun pa sipòte w, se paske yo pa vle kontribye nan siksè w. Anpil moun pa sipòte w, se pa paske yo pa renmen w non, men se paske l ap difisil pou yo kontribye nan siksè w. E l pi bon ke sa. Si n ap tann ke se moun ki pou di n men ki kote n dwe kòmanse, men ki kote n dwe fini, m garanti n n ap tann pou anpil tan. Anpil fwa n pa pwogrese nan lavi n paske n ap tann moun ki pou apwouve n, n ap tann moun ki pou di n men kisa n dwe fè, n ap tann moun ki pou di n men kilè n dwe demare. Pa gen moun k ap di w kilè w dwe demare. E pa gen moun k ap sipòte w si ke w pa kòmanse sipòte tèt ou. Pa bay tèt ou pwoblèm si fanmi w, kouzen w, zanmi w, frè w, sè w pa sipòte w. Paske l ap difisil pou yo kontribye nan siksè w. Y ap santi yo malalèz pou yo kontribye nan siksè w. Men kite m di w, a la minit ke w kòmanse w demare, ou konn ki premye moun k ap felisite w? Menm moun sa yo, fanmi w, kouzen w, zanmi w, frè w, sè w. So mesaj mwen, si w ap gade videyo sa, m vle w demare jodi a. M vle w demare, demare rèv ou, demare lespri w, demare vizyon w, demare pasyon w, paske pyès moun p ap sipòte w si w pa kòmanse sipòte tèt ou. Pa tann moun like pòs ou yo, pa tann moun pataje pòs ou yo, kontinye fè sa w dwe fè. Paske a la minit ke ou demare, m garanti w menm moun sa yo, y ap vin moun nan moun k ap swiv ou, y ap vin fanatik ou, y ap vin sipòtè w. So guys, m vle w konnen sa. Konnen ke objektif ou, lavi ou, avni w, yo depann de ou, yo pa depann de pyès moun. Pa tann se moun ki pou di w kilè w dwe demare. Sinon, w ap tann pou anpil tan. E m pa ta renmen sa rive nan lavi w. Paske mwen, m viv sa. E ou menm, m konn anpil nan nou ki viv sa. Men, nou dwe sispann ret tann moun ki pou apwouve rèv nou yo. Ann demare yo, ann reyalize yo, ann kontinye.